Konferans de près sa se te yon redisyon kont pou Kolektif 4 desanm ak popilasyon an pandan rankont li fè ak premye minis lan. Rankont sa se te lokazyon pou premye minis lan pataje avèk manm òganizasyon an misyon prensipal li nan tèt primati epi tou kèk preyokipasyon ki gen awè ak akonplisman misyon sa selon sa kòdonatè kolektif lan fè konnen. Nou rankontre efektivman premye minis lan e se d'entrée de jeu sa li di nou, li di ke li menm li genyen yon misyon, yon misyon ki se fè eleksyon. Dezyèm bagay ke l di, se sa misyon prensipal li, se fè eleksyon. Men li di li gen quelques autres préoccupations. Il a parlé de l'insécurité, misye pale de demotivasyon polis nasyonal la, e li pale de pratikman dezentegrasyon de Leta, kankou nou wè ki la kounye a, e answit de pwoblèm ke peyi nou ap afwonte avèk Covid la, e finalman, labsans d'investissement ke l konstate o nivo de peyi a. Pandan rankont lan, Premye Minis Ariel Henry te solisite kolaborasyon Kolektif 4 desanm nan lide pou sòti peyi a nan sitiyasyon malouk li twouve l jounen jodi a. Il faut un reformatage immédiat du cabinet ministériel. E lè w fè refòmataj sa a, ki gen pou regwoupe des personnalités ki intègres, des personnalités ki patriyòt, des personnalités ki gen konpetans. Premye minis lan ale menm sèl pap kapab mennen bak peyi an, daprè sa kòdonatè jeneral Kolektif 4 desanm nan konprann, pandan l soulinye divès tach, pami yo, mande pèp la pou al nan eleksyon, kesyon sa a ki se prerogatif prezidan repiblik lan. Dènye pwen ke nou di a, nou di ke li enpòtan, li enpòtan que l'on aille au plus vite vers un consensus pour la désignation de président. Une raison est bien simple, il faut que automatiquement ke prezidan sa vini, youn nan premye bagay l ap gen pou l fè yo, se abwoje, se anile yon bann de dekrè ou d'arete ki te fèt anvan. N ap soulinye, Kolektif 4 desanm te voye yon lèt tou louvri ak premye minis lan nan dat 30 jiyè ki sot pase la, Yves Manuel, depi Pòtoprens, pou Lavwadlamerik.